M pral w ap mouri. Pa pral w ap mouri. Reziye m. Sa menm. Yo, jan m di w la, vin ede misye ban mwen. Bon, m pa konn sa misye pa lòt yo, men. Sa mwen ede misye ban mwen. Talè, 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 talè n ap pale. Zanmi. E pa ou doktè di piga w bwè kleren an men. Men sa l gen m pa ka bwè l la menm. Shit man. Sa k pase menm? Ou twò alèz. Kòman? Ou twò alèz, e pa vre? Kòman m pa ka bwè kleren? Ou chita fè manman m depanse yon pil lajan menn pou lopital patnè m, m pa konnen menn. Sa k pase w menn? Yo voye lajan pou yo gen bagay lekòl ou e kleren w pa achte pou w al avè l. Si m pa bwè l, sa k ap bwè l? Kòman sa k ap bwè l la menn? Kleren pa fèt pou ou zanmi m. Ou pa di m menn piga m fimen, m pa fimen menn. Ou konprann? Foli w genyen menn. Yo voye yon lajan pou ou gen bagay lekòl ou menn, w achte kleren ou ale avè l menn. Alèz ou twò alèz menn. M gentan achte l, m pa ka jete l. Ou konprann? Ou pa konnen manman e atè l ap ranmase lajan lòt bò a menn. Yo! Wè, m janm di w non, wi. A, misye di m nan e vre, mesye. Wè baz, jou m met yon boutèy kleren nan bouch mwen ankò, e pou m gade m inik rete, yo pa janm wè m ankò. E si w vle? M ap met kleren nan bouch mwen ankò, ou mèt kwè m wi baz. Ou pale m pou byen, m p ap met kleren nan bouch mwen ankò. E si w vle? Lè ou toujou gen lajan nan men w. Antouka men, nou fon pil tan ap pale papa. E kat nou te voye a men li fini men, fò w mete mwen ankò. Yo, antouka men, pa di manman konsa men, e lòt po machin nan, po kamyonèt la pou l voye men, bagay sa men, sa santi papa. Konprann? Paske m bezwen kamyonèt la m fè bras. Konprann nou bezwen lajan. Ah! Mesye! Ah! Boule m baz. Wap kite nou baz.